Bonjou, bonswa, depandamman kote n ap tande mwen. Se zanmi nou, kanmarad nou, e Mèt Fré de Boston, pitit Bondye a. Maten an, m panse ke li te ekstrèmman enpòtan pou mwen. M pa t ka kite jounen an pase pou mwen pa vin felisite, konplimante e kanmarad sa yo, kanmarad Zafèm yo, an lokirans Dener Ceïde avèk Reginald Cangé, ki leve figi Ayiti. Paske se pa toutan lè n ap monte sou YouTube oubyen Facebook, rezo sosyo yo, pou n ap pale mal sèlman de peyi nou Ayiti. Men lè gen yon Ayisyen tou ki fè yon bagay serye, ki fè yon bagay ki trè bon, ki bay peyi nou valè, malgre tout peripesi ke Ayiti ap konnen sètansi, fò nou gen kouraj pou nou felisite yo. E n ap fè remake ke leson ki a tire nan kesyon, nan sa k pase a, se kòman gwoup sa a, Zafèm, e Tikè, ki se yon magazin ayisyen, ki nou ka di pi gwo magazin kiltirèl ayisyen, li te, bon, m panse se te fawouch, e se te fawouch, yo te mete Zafèm kòm déception de l'année. M panse se yon fason ke Tikè t ap fè pou l stimile atis sa yo, paske li konnen ki kalite atis ke Dener Ceïde avèk Reginald Cangé, e mesye sa yo, ki sa yo ka fè. Donk, nou wè ke, jounen jodi a, Billboard Magazine, ki se pi gwo magazin kiltirèl, nou ka di mondyal, entènasyonal, se premye fwa nan magazin sa a ke yon gwoup ayisyen antre nan magazin sa a. Premye fwa. Sa m ap di a, fò nou peze l wi, li gen anpil pwa, li gen anpil valè pou sa nou rele kilti ayisyèn nan. Se premye fwa ke Billboard Magazine mete yon gwoup ayisyen, sa nou rele yon gwoup konpa, antre pou l fè pati, pou l klase anndan Billboard Magazine. Donk se yon gwo bagay, si petèt gen moun ki ka pa ba l valè, men se yon gwo tonton bagay, e n ap di mesye yo, bravo, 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 omwen nou menm ayisyen, lè y ap pale de nou, y a pale, y a jwenn yon bagay pou yo di de byen de nou, olye ke se toutan de seri de move bagay, bagay negatif, toutan ki sou YouTube la, ki sou tout rezo sosyo yo. Men leson n ap tire nan sa, jan nou te di a, se ke se pasyans, pasyans mesye yo, avèk lafwa, lafwa ke mesye yo genyen nan sa y ap fè a. Lafwa mesye yo, se li k mennen yo kote yo ye jounen jodi a. Paske apre tout kritik ki t ap fèt, y ap di mesye yo pran twòp tan, men Dener Ceïde te toujou gen yon ti pawòl l ap di w, li di w kisa k bon k pa pran tan. E se la a, nan mizik lè misye di, se pa tout moun ki youn. Ekspresyon sa bèl anpil wi. Se pa tout moun ki youn. Sa vle di one love la, li pa al tout kote. N ap raple nou ke Billboard Magazine se yon magazin ki klase atis dans le monde entier. Sa vle di lè yon atis ou rive 100, nan pami 100 premye du monde. Sa vle di lè w di 100 premye du monde, sa vle di ou nan, sa vle di se 100 premye sou anviwon 1 milyon d'artistes. Sa vle di se 100 premye sou 1 milyon d'artistes. Sa vle di se pa yon bagay jwèt li ye. E se pou la premyè fwa yon gwoup konpa ayisyen rive la. Donk, si gen yon moun ki panse se yon bagay piti li ye, li pa piti. E, pami 100 premye yo, gen kote Zafèm kenzyèm. Paske yo fè l pa kategori. Yo fè l pa kategori. N ap di ke Dener Ceïde avèk Reginald Cangé, gen kote yo gen nan klasman, yo kenzyèm pami les meilleurs sou Billboard Magazine, ki se pi gwo magazin ki gen nan mond lan, ki ap klase atis depi plis ke 100 tan. Yo gen plis ke 100 tan y ap klase atis. E se premye fwa yon gwoup konpa ayisyen rive la. Menm lè w te tande le grand Tabou Combo, le grand Magnum Band, Carimi dènyeman la a k ap fè tout sa l ap fè a, potko janm ka monte sou Billboard Magazine. Donk sa se yon gwo koze e m mande tout zanmi, tout fanatik yo pou y al kontinye kore Zafèm, renmen djaz la, pouse djaz la monte, paske albòm nan soti anviwon la on mwa, on mwa e kèlke jou. Si l fè sa, li ka fè plis toujou wi. Li ka klase nan lòt bilbòd k ap vini an pi wo. Si nou kontinye bakòp li, si nou menm k aletranje, nou bay zanmi nou nan travay nou, se pa sèlman Ayisyen parèy nou non pou n ap share Zafèm nan bay. Zafèm gen mizik entènasyonal. Donk, share mizik Zafèm yo ba tout zanmi nou, bay tout kowòkè nou, se moun k ap travay Ozetazini yo, k ap travay Kanada yo, moun k ap travay an Frans yo, bay tout zanmi nan travay nou, di tande sa a! Tande sa a, gen mizik pou tout moun. Gen mizik pou tout Spanish yo. Acércate. Ou konprann? Nèg yo chante nan tout lang. Sa vle di gen mizik pou tout moun. Sa vle di pa share li sèlman bay Ayisyen parèy nou. Share li bay tout etranje nèt. Paske mesye yo fè mizik pou le monde entier. N ap di ke Zafèm nan klasman an, li pami les 15 meilleurs. Selon medya ameriken an, albòm Zafèm nan, li nan moun k ap chache sou entènèt la, li pami nan 50 albòm ki plis vann. Paske jounen jodi a, nou konnen yo plis stream, yo pa tèlman vann albòm ankò, men malgre sa, Zafèm klase. Li 87èm nan sans sa a, sou 1500 egzanplè. E li 36èm, li 36èm nan atis emèjan. Atis k ap monte atravè lemond. Se pa bagay Ayiti non. Se pa nan ti nivo Ayiti a non yo met Zafèm la. Se atravè lemond. Nan atis emèjan, nèg yo 36èm. Nan bon albòm, albòm serye, yo 15èm. Donk sa vle di si fanatik kontinye pouse yo nan kesyon emèjans lan, y ap monte pi wo. Donk, sa a, se yon ti mesaj pou m te fè nou sonje ke pafwa, nou menm Ayisyen, sitou sila yo ki chita ap jwe domino tout lajounen, pral nan jèn tout lajounen, ap kite yon pakèt blofè gaspiye tan nou, ou konprann, ap ba nou de seri de fo pwomès. Al travay. Al fòme tèt nou. Paske se fòme Dener Ceïde fòme tèt li. Reginald Cangé fòme tèt li. Ki fè jounen jodi a, yo ka bay sa nou wè yo bay la a. Ki fè jounen jodi a, yo ka leve eskanp figi Ayiti pou yo mete l nan Billboard Magazine. Donk, Lè n ap gade e nan rapò yo sou e pa egzanp sou YouTube, nèg yo anviwon a 16 milyon views sou YouTube. Nèg yo a yo yo an pa minit moun ki wè gen 68 mil anviwon 70 milyon minit ke moun gade Zafèm sèlman pandan mwa Zafèm sòti a. Sou Spotify, nèg yo a anviwon 2 milyon moun. Sou Apple Music, nèg yo 2 milyon moun. Sou SoundCloud, nèg yo 4 milyon moun. Sou Audiomack, nèg yo fè anviwon 5 milyon moun. E sa se pa Ayisyen sèlman k ap gade. E sa k fè m di nou, kontinye pataje mizik Zafèm yo ak tout etranje. Nou menm ki nan travay an Amerik di Nò, pataje mizik yo bay tout moun ki nan travay nou. An Frans, pataje mizik yo paske Zafèm, albòm konpa sa a, li entènasyonal. Li tout moun ka tande l. Li gen pou, li pote pou tout moun. Kon di te gen yon, m pa sonje kiyès ki te di sa. M kwè e Top Alderman ki te di lave lè a. Ebyen lafèm, Zafèm ap lave lè a. Zafèm ap lave lè a. E sa fè fyète nou kòm Ayisyen. Se pa chita, jan m di nou an, jwe domino tout lajounen, al nan jèn tout lajounen, epi chita pèdi tan nou ap tande yon pakèt blofè k ap ba nou manti, k ap zonbifye nou tout lajounen. Travay, fòme tèt nou. Travay, fòme tèt nou. Travay, fòme tèt nou. Epi n ap jwenn rezilta. Zafèm kòmanse jwenn rezilta. E l gen pou l jwenn plis rezilta ke sa. M te vle fè ti pale sa avè nou maten an, se pou m, jan m di nou an, se pou m felisite mesye Zafèm yo, paske pa rapò a mizè, pa rapò a move imaj k ap voye chak jou sou Ayiti, yè Zafèm mete yon bagay pozitif sou peyi Dayiti, kote Zafèm antre nan Billboard Magazine pou la premyè fwa yon gwoup ayisyen fè pati de 100 pi bon yo sou Billboard Magazine, pi gwo magazin kiltirèl ki genyen nan mond lan. Se te zanmi nou, kamarad pa nou, Freyèl, Mèt Fré de Boston, pitit Bondye a, a la pwochèn. Baw!